Bonswa tout moun, e mwen salye chak grenn zanmi ki konekte, k ap swiv nou, e nenpòt kote ou ye a. E m salye tou moun Wozo ki pral gade live sa, e sou paj radyo a. Nou aktyèlman lopital Sent Antwàn, kote ke nou rankontre madam sa avèk yon doulè ki vrèman ap trakase l, eskize mwen, kote ke l ap esplike m ke se mari l ki ba l yon kout manchèt. Ann tande l pito, m panse ke li menm li kapab di nou plis bagay sou jan sa te pase. Madam, kòman w ye? Se yon plezi n avè w. Doulè a k ap manje m. Bon, jou mesye a fè aksyon an, li fè 3 jou. Kòman w rele? Kòman w rele? Mwen rele Nounoun. Kote w soti? Wozo. Men bò lanmè a nou t ap viv. Jou l fè aksyon an, li fè 3 jou depi l ap file manchèt la. File manchèt la pou fè kisa? Bon, m pa ka di w kisa pou l fè l paske m pa t okouran de anyen l t ap fè. Kounye a la menm, lè li dòmi sou twazyèm jou a, m leve, m jwenn manchèt la bò tèt mwen, m pa jwenn li anndan kay la. Lè m soti, m wè l ap kriye vè 3 zè di maten, l ap gade si l wè moun. M pa konn ki aksyon l t ap fè. Kounye a lè m soti li wè m wè li antre l kouche. Kounye a lè l fin jou klè nèt, epi mwen fò li fè isè lestomak, doktè di li pral manje nenpòt bagay, kounye a menm fè yon ze pou li avè lam pou l manje. Lè l fin manje l mache tòporèt pou li, kounye a l chita, epi menm kote a mwen di kèt m gon twalèt ki kenbe m wi, li di a twalèt kenbe m tou wi. Kounye a m vin pase kot seksi a, li menm li pase pa devan. Men kot seksi a gen anpil moun, devan bò lanmè a pa gen moun. Kounye a m di a twalèt la kenbe m di, ban m pase la pou m ka rive pi vit. Lè m rive anlè kot ti grann nan, li di m konsa, m di konsa, gade dlo moun yo malpwòp, yo twalèt atè a. Li di madanm nou pral jis dèyè nèt bò kot madanm Esilò a. M di wi, lè m rive nan bout wout, mwen di konsa, m pa ka rive non paske twalèt la kenbe m di. Li di konsa, enben, ann ale. Lè m rive, m bese, li menm li pase pi wo, men m pa jwenn li avèk anyen nan men l. Poutan manchèt la sou li, li bese avè l. Kounye a, li di, mesye, gade kouman lavi m ap pase dwòl, m pa okipe. Li di, gade kouman lavi m ap pase dwòl yon dezyèm fwa, m pa okipe. Kounye a menm, epi, m devan, men m santi l rale yon bagay dèyè m nan, lè m vire gade, m wè e manchèt li. M di, a, e pa w rale manchèt dèyè m, ti gason? Li di, non madanm cheri, m ka touye w, pou mizè w pase avè m, èske m ka touye w? M di, a sèl ou menm ki konnen ak Bondye. E le moman m santi l ban m yon kout plak manchèt. Kounye a, lè m vire pou m di, o, ti gason, wè kò ban m kout plak manchèt, e lè m gade m wè bòdo a devide, sot tonbe. Kounye a, le moman l fè yon dezyèm kout manchèt dèyè m ankò, Bondye rape manchèt la nan men l, li jete l, mwen menm m tonbe nan tou dlo bò kot madanm Esilò a. Se pandan m ap rele, m ap rele, m gade m wè ponyèt mwen koupe m ap bay san. Yo vini, yo pran m, yo mennen m Wozo, Wozo mennen m Jeremi, men m vrèman, vrèman, vrèman nan yon strès difisil, pwoblèm, doulè ap trakase m anpil, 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 anpil. Depi kilè w la? Mwen la yè, yè te ki jou? Yè te ki jou? Depi yè. Jodi an fè m 2 jou la. Men m pa gen okenn fanmi m, paske yo te konn ap pale m pou misye, m pa gen pèsòn fanmi m ki vin wè m. Men m wè sa yon gwo abi yo fè m. Paske yo wè m pran premye kou a, dezyèm kou a yo ta gade kòman sa ap pase, men pa sèl papa m ki vin wè m la, apre m pa gen pèsòn ankò ki vin wè m la. Depi m parèt lopital la la, m wè w vrèman ap trakase kò w. Wi. Èske se kote w blese a ki ap fè w mal konsa oubyen sa k pase? Kote m blese a ap fè m mal anpil anpil, menm gon fyèv. Paske yo koud bagay la pran mwen vre men yo pa panse, m pa gen medikaman m ap bwè, paske m pa gen moun, tout sa m te genyen te gentan fin pase nan misye. Tout doktè k vini ban m preskripsyon m al achte medikaman yo, m pa kab, m oblije m rete la m ap soufri sou kont Bondye. Men premye pa yo se doktè ki te fè l, ki ban m tout sa ou wè yo fè pou yo koud li a, se yo menm ki te fè m kado l, se yo menm ki pran swen m paske m pa t gen fanmi. Men kounye a, yo tout, yo genlè pa gen ankò pou yo fè pou mwen. Paske m avèk yon fyèv, doulè a po vant mwen yo tout ap fè m mal. Tout kò m menm leve m pa ka leve pou m piti, m paralize. Se moun ki pou leve m, se moun ki pou mete m kouche. Tèlman bò ponyèt la ap fè m mal. Bon, m santi mwen menm jan m ye la m pa pou lavi vre. Sa vle di ou pa gen anyen a yon moun, li jis rete li ba w yon kout manchèt konsa san ou pa gen anyen avè l ditou, ou jis e mari w. Ki jis leve l ba w kout manchèt san ke ou pa gen avè l ditou? San m pa gen anyen ditou, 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 ditou. Paske m pa konn joure avè l. M pa konn joure avè l e poutèt sa fanmi m yo imilye m, yo di m mwen pran, mwen pè misye twòp, tout sa m genyen nan li menm. Li sot fè 5 an malad la, pitit mwen fè 2 zan l pa al lekòl. M ap depanse kòb pou li, pou m wè si m a mete l kanpe. Jounen jodi a, men benefis m jwenn. Sa vle di, jan w di m lan, e yon moun w ap viv nan kay avè l oubyen se yon moun ke w avè l ki nou chak yon kote diferan? Nou nan kay n ap viv. Mezanmi, e n ap mande nou anpil eskiz wi pou son an paske vrèman kote m ye la gon move bri. Se sa k fè ke nou pa ka pran son an byen. E kijan moun sa rele? Li rele Ti Nason. Ti Nason, moun kote li ye? Moun dèyè Lasomach, manman l rele Mari. Mari Zami. Li gen sè l yo k rele Lilin, Menmenn, Bara. Pèsonn moun pa vin wè m ditou, ditou, ditou. Men menm ke moun sa yo tou, manman an te konn pale m. Si m jodi a misye blese m, se pa fòt manman an. Manman pa l, paske manman l te konn pale m, li te di m misye pa yon bon moun. Se pou m kite avèk misye, jounen jodi a m pa t ap jwenn byen sa a nan men Ti Nason, gwosè kado sa, e pa kado sa pou m ta jwenn nan men l, pou mizè ke m pase avè l. Se sa k fè l te malad, tout fanmi l yo te lage l ban mwen, yo te di pou yo wè kisa m ap fè avè l. Bondye fè tou m mete l kanpe sou de pye l jounen jodi a. Men sipriz la, men kado a. Se yon kout manchèt li ban mwen, li paralize yon bò. Ok, jodi m la, Ou banm gade, banm eseye, m pa konn si Facebook pap koupe l poutèt sa. Way. E m gade m wè. E eseye leve sa m wè. Eseye leve sa. Jan n ap gade a la. Ok. Non, pa bay tèt ou, y ap koupe live la. Pa bay tèt ou. Mezanmi, e jan n ap swiv la la, dam sa ke m retwouve m nan lopital la la, ke m wè vrèman ki avèk anpil doulè. Lè ke mwen apwoche li, li di m ke se mari li. Ebyen, kote ke li t al nan twalèt ansanm a mari a, mari a, li di ke li pa t gen anyen avè l, se vèsyon pa dam nan, li pa t gen anyen avèk mari a ki ba l yon kout manchèt, jan n ap gade la, m wè l avèk anpil doulè. N ap mande a moun Wozo ki ap swiv paj radyo an, m panse ke fanmi l tou ki ap swiv nou la oubyen zanmi pwòch fanmi an. E dam nan vrèman nan move sitiyasyon nan lopital Sent Antwàn Jeremi an, kote l kouche la se sèlman li menm ki la, li pa gen moun avè l, e li pa ka leve. Menm yon dlo li bezwen la, se nou menm ki fè dilijans pou ke li kapab jwenn dlo a. M panse ke la, yon moun Wozo, yon moun ki rekonèt swa mari l ki rele, kòman mari w a rele? Ti Nason. Ti Nason, ou pa gen pitit? M pa gen pitit avè l. Non, m mande w èske w pa gen pitit? Wi, m gen 5 pitit. Ou gen 5 pitit, youn pa vin wè w? Non. Ki laj timoun sa yo? Gen 3, premye a gen 18 an. Dezyèm nan gen 25, gen 15 an. E dezyèm nan ka vin la depi si Dye vle, men premye a li menm. A di depi yo la, e sa w manje? Se maten an, se misye ki te fè m kado yon bonbon sèl avèk yon dlo, yon Powerade. Se sa k nan vant mwen depi maten. M pa manje anyen ankò. Kès, ki jan w fè rive nan lopital la menm? Kès ki vin la avè w? Se 2 moun ki bò dlo a, youn rete nan Jeremi men y al brase bò dlo a avèk youn ki ret Boukan Nwèl, ki rete, ki konn vin pase jounen bò dlo a. Men. Fò m di w byen, bagay la pa fin twò klè non pou mwen. Sa vle di ou jis sa pa avèk yon moun, ou pa gen diskisyon avè l, pa gen jalouzi k t ap fèt tou bagay sa yo ditou. Ditou, ditou, ditou. Li jis rete san w pa fè l anyen, li ba w yon kout manchèt nan nivo ke m wè l la. Wi. Jan n ap gade la mezanmi. M pa gen anyen avè l, m pa konn joure. Li malad, se mwen k ap chache tretman pou li an. Konbyen tan w gen avèk moun sa la? M gen 7 an avè l, men m gen 5 an ap pase mizè maladi la. 7 an? Wi. Pou jis rete l ba w kout manchèt, jan m wè l ba w kout manchèt la, ki swivi k fèt? Èske pa gen moun ki fè swivi pou w bò lajistis? Kòman sa ye? E mwen te pase nan komisarya, moun yo te mennen m nan komisarya. Kisa k fèt? Kisa w, ou pa gen anyen, ou pa gen telefòn, ou pa gen anyen ditou? Non, m pa gen anyen ditou. Kòmandan yo te di al pòste m paske m te grav. Lè m retounen, Wozo pa t ka fè anyen mwen e Jeremi. Jounen jodi a la, m poko ka fè ankenn entèvyou. E papa m ki te di m l ap mennen m nan komisarya Jeremi an la. Papa w te vin wè w? Wi, papa m te vin wè m lajounen an. E papa m ki di l ap mennen m, men m pa ka mache paske m bay anpil san. Depi m kanpe, tèt mwen ap vire, ki fè m pa deplase. Mezanmi pataje live lan, mwen pa fè live lan jis pou plezi. Mwen vin nan lopital la, m wè dam nan vrèman nan sitiyasyon ki trè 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 dwòl, l ap kriye, n ap wè la, l ap kriye. E vrèman li avèk yon doulè la, avèk ponyèt la. E medikaman kòman sa ye? Yo pa ba w medikaman tout sa? Non, men preskripsyon an menm nan men ti gason an. E neve sòy li ye. Preskripsyon, jis yo ba w preskripsyon sèlman sa yo fè? Yo koud li oubyen kòman sa ye? Wi, yo koud li epi yo ban m preskripsyon pou m achte medikaman pou yo panse l, pou m ka bwè, men m pa gen mwayen. Preskripsyon an nan men misye te moute ale avè l. Kiyès ki moute avè l la? Yon kouzen Sòy, patnè k te mennen m lopital. La, depi yè, ou pa janm bwè okenn konprime depi yè a? Ditou. Sèlman, sèlman sa? Wi, Sèlman panse w panse w sèlman? Wi, men sewòm nan te kòmanse, yon mesye k fè m kado sewòm nan, li te kòmanse sou mwen, li anfle. E m ap di moun yo, si w wè m pa ka montre nou blese a, se paske Facebook ap koupe live lan. E m te deja fè l, akoz tete dam nan te parèt, yo te gentan mansyone ke y ap koupe live lan, se sa k fè ke se sèlman pati vizaj li. Men kanmenm, fon ti moute, fon ti leve sa non. Petèt yon moun Wozo ki bòn volonte ka di moun lakay ou sa. La, jan n ap gade a, mezanmi. Pwoblèm yo anpil. Men, yo pa, yo sèlman panse l, yo fè, yo pa janm, yo pa ba w okenn konprime ditou la? Yo ban m preskripsyon pou m achte l, m pa gen lajan pou m achte l. Kounye a la menm. M vin pa bwè depi talè a, doktè a pase la ankò, li di m, Alcéide, ou pa achte medikaman an? M di l m pa gen lajan. Li di m, bon, m pa ka fè anyen pou ou paske avan yè, sa l te genyen an, yo te konplete ansanm pou y al achte anestezi, pou y achte sesi, pou yo te ka koud mwen paske sa te vrèman egzajere. Kote w kouche la, si w gon bezwen, kòman w fè sa? Kòman w fè, kòman sa w fè? Paske si w bezwen pipi, ou bezwen fè yon bagay. M rele yon moun k ap pase. Pou di m ou gon pitit 18 an, e vrèman ki konnen w, èske li pa konnen w blese, li pa konnen w malad? Wi, papa m di l sa, li di si l te gen lajan e fèt li ta fè. Sè ke l kontan m blese a. Mezanmi pataje live la, e pou moun Wozo, petèt yon moun bò kay dam lan. Kay Nounoun, se konsa ke l di m li rele. M panse ke moun Wozo ki ap swiv nou la, oubyen yon moun ki rekonèt dam nan, omwen, nou menm pèsonèlman ke nou fè devwa pa nou, nou wè l la nan tristès la. E nou pa fè videyo a pou n gen views, men nou fè l jis pou moun bò lakay li kapab wè nan ki nivo ke dam nan ap soufri, nan ki nivo ke li ye, nan ki nivo ke li menm pèsonèlman, e avèk yon doulè la ke m panse. E mwen menm pèsonèlman depi m parèt anndan lopital la, mwen tande rèl la, mwen apwoche l pou m te ka gade egzakteman kisa ki genyen. Se lè l ap esplike nou jan n ap tande a, se mari l ki ba l yon kout manchèt, san li di l pa t gen avè l, se vèsyon pa li, nou pa ka vrèman di wi ou non. M panse ke e la, jan sitiyasyon an ye la, se yon bagay ki ekstrèmeman dwòl la pou ke nou, gon moun fè w setan avè w, E son pa gen avèl poul ta rive bon kout manchèt mwen mwen m vrèman pèdi wi la madam madam. Pou gen 7 ans yon moun ap viv lan kay avèl, nou ap viv lan kay poul rive l bon kout manchèt konsa nan nivo ke m wè la. Dayè l malad m pa fèl fè kòlè m pa fèl pale, m tankou viv tankou yon ti bebe, tout sal di m m aksepte tout sal di m aksepte paske doktè di li pa ka fè kòlè. Se just li fin manje epi l leve l banm kout manchèt la san ke m pa gen anyen ansanm avèl. Menm moun Wozo kap tande la yap di wi m pa konn fèl avèl, m pa konn fè kont ansanm avèl men misye son moun ki abitye fè gwo aksyon sa yo deja e poutèt sa fanmim te pat vlem ret avèl men m te wè janl tap viv avèm oparavan li te jwenn mwen ak timoun yo te konn ap okipe timoun yo pou mwen te banm respè men m patap janm panse si jounen jodi a te ka fè yon bagay konsa. Enben sa k fè m pran nan pa konprann nan, epi pa konprann nan fè m ap soufri tou, paske fanmi m e pa enkapab yo enkapab pou yo ta vin pran reskonsablite m. Men, yo fè m ap soufri, paske yo te konn pale m. Bon, m panse ke mesaj lan pase. Mesaj la pase, m pa ka plede fè w pale. Genlè sèlman. Gatorade sa w pran depi maten? Wi. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Men la ou di ke paran w te konn ap pale w pou mesye a, ou menm ou te toujou rete ansanm avè l? Wi, paske m te wè l pa t konn ban m. Li pa t konn fè m yon bagay ki mal, li renmen timoun mwen yo, li renmen m. M gon ti pitit ki rele, ki gon ti non ki Mele. Se li menm ki leve l, se li ki batize l, se li ki mete l lekòl. M te renmen sa, m adore sa tou, e sa k fè lè fanmi m yo ap pale m, e l pa t janm demontre m yon bagay pou sa. Pou mwen, m te konn fanmi m yo te pi gwo manti, e rayi yo te rayi m. E rayi yo te rayi l tou, e kounya la, pandan m vin nan pye verite a la. M santi w pran konsyans de sa. Wi. E manman w pa la, manman w pa la e. Manman m yo la, papa m la, frè m plen frè m plen sè. Vin pa wè w depi yè yo pa vin wè w? Sèl papa m ki vin wè m la, podyab. On granmoun li ye, l pa gen anyen nan men l. Men ou di ou te bò dlo, ou te bò dlo a fè kisa? Bò dlo nan ti zanmi. Men lajan sa, lajan ou pa t fè anyen avè l, èske ou menm achte ou te vin achte oubyen ou te vin peche oubyen kòman sa? Non. Sa vle di mwen menm m t ap peche, men lè gwo lanmè m pa ka antre nan dlo paske lanmè a te manke tiye m. Kounye a, m te fin mache on almanak. Men aktyèlman la m gon ti wayal m ap vann, m kite l anlè a, nan men yon fi k rele Fanny. Kounye a la menm m te mache on ti almanak, m te gentan mete 800 dola sou li. Kounye a lè misye vin malad li tonbe, m antre nan dlo sware m fè 400 dola, m pran 400 dola sou almanak la m met sou li fè 800 dola m al lopital avè l. Kounye a yo ba l medikaman, a tout sa men rès medikaman yo la. Nan valiz la la, ke l t ap bwè a. Men rès medikaman yo nan valiz anba tèt mwen. Kounye a la menm, epi, nou la. Men rès 400 dola m genyen sèl pou tout pwoblèm nan. Depi yè m voye patnè a chèche l, mwen l te di m l ap vini. Nan men kiyès 400 dola sa ye? Nan men ti patnè k rele Jackson. Men se fanmi avèl. Jackson nan moun kote li ye? Kote li ye? Kote li rete? Kafou, Kafou Chal li rete men se moun avèk la fami Jedi. On mesye Abis. Abis se fanmi li ye men e bò dlo a yo rete tou. Kounya menm, epi m voye chèche men m pa konnen kisa k genyen ak kisa k pa genyen. Patnè a li menm on bon sèviyab li ye m pa wè si e piti l wè lajan twò piti li kab bwase pou l met sou li paske pil preskripsyon m ye nenpòt. Men èske w konnen ke si w pa pran medikaman sa pral vin pi grav pou ou paske bò a li pap ka rete lontan? Bò a gentan fè ba yo movèz odè. M wè, wi, paske m wè la tou e gon odè ki pa vrèman nòmal. Wi, bò a gentan bay odè. Paske m pa nan medikaman, m pa bwè medikaman. E sèl sewòm nan yo met sou mwen pou fòs. Mwen menm m santi odè a pou kont mwen. Si gon moun Rozo k ap gade w la pandan nou live ansanm avèk ou, ki mesaj w ap voye bay moun lakay ou si yon moun ta rete konnen moun lakay ou? Mwen m ta voye di yo manman chen pa konn mòde pitit li jis nan zo. Si m mouri, dayè y ap pèdi, e pa ti gason k ap pèdi. Si m mouri, e pa yo menm k ap pèdi. Se pa yo menm k ap pèdi. Ah wi, m met la pou ou? Wi. W ap pran dlo a kounya? Wi, m ap bwè l. Ebyen foure men w ladan. Si m pèdi se yo, si m mouri se yo menm k ap pèdi. Pou m ta vle, pou m ta di yo pa koute, tankou yo konn di pa koute sa pou manje, pou yo di yo p ap manje poul. Li te mèt, jan sa ye, se yo tout k ap konplete ansanm pou yo vin ban m yon ti swen, pou m ka leve. Aprè, n a jere sa an fanmi. Men m santi gon pwoblèm tou avèk moun lakay ou. Paske si depi yè w la, E se sèlman papa w gen pitit ki gen 18 ans sa son bagay m pa ka konprann. Papa m di l sa, li di si l te gen lajan e fèt li ta fè. M gon nyès mwen ki. Pitit ou k di si l te gen lajan li ta fè fèt paske w blese a? Wi, m gon nyès mwen. Ebyen m santi yo pale w anpil pou moun sa. M gon nyès mwen ki Akayè, ki pa ka vini, men li rele frè m ki rele Korije a Wozo, li di l sa, li di si e t on lòt bagay li ta vini, men l pa antre nan dosye sa, paske se mari m ki rache m. Bagay yo grav wi mezanmi. Jan nap tande a, men m pap ka montre nou vrèman sa bon ti bagay yo pot pou ou la. Monnen l, mete l la. M panse ke. Ou pa jwenn, ou pa jwenn konprime a? Men konprime a. Wi, men konprime a la. Ouvri, ann ouvri sa pou li. Ann ouvri sa. Ann ouvri sa pou l ka bwè. M pi atè nan lopital. Mwen wè gon zanmi ki di m la, e mande l sa l ta, sa w t ap fè nan ti kay la. Ki ti kay sa? Mwen menm? Bò dlo a, wi. E la n te abite. E la n te abite. Ti kay bò dlo a, e la n te abite. Men Sonèl ki fè kay la. Kounye a nou menm nou vin rete, nou koupe yon bout. Nou koupe yon bout. Ou ba l, ou ba l konprann? Nou rete. Se pa doktè a ki ta ban mwen. Non, sa ou mèt pran, e sa, sa, ba l sa vit. E pa. Tou le de menm. Wi, bon, jan m wè w la madanm, èske e bon, pou fè w rele yon enfimyè pou li? Gade kèm. Sa se, wi, l ka bwè sa, l ka bwè paracetamol. Wi. Jan m wè w la. Pou doulè. Poko, poko, poko. Non, non. Non, non, pare mwen, pare mwen, pare mwen. Non, vire, vire men w a. Ou pa ka vire l konsa? Li pa bon konsa, ban m met nan bouch ou. Monchè nou bon. Hein? Ah, m pa ka Bwè, bwè sa, bwè sa. Medam nou tande wi. Nou tande sa k ap pase a. E m panse e bagay yo grav anpil. W ap pran yon lòt ankò? Bwè l non. Jan m wè la, ou genlè pa manje depi maten, genlè sèlman ti Gatorade la w bwè? Wi. Powerade? Ti Powerade la. Mis la pa chè. Bon, ou genlè pa menm ka vire menm. Non. Si pou m leve la, son moun ki pou leve m. Si pou m pipi, son moun ki pou. W ap manje bonbon an? Wi. Pwoblèm. Ouvè sa pou li. Ouvè l pou li non. Bon. Madam Roselène, fò kado 1000 goud. M panse ke la, bagay yo grav anpil. Ou gen byen tonbe wi, ou gen byen tonbe wi. Gen si m pa t vin sou ou la, mwen. Dekache nèt? Dekache nèt mete sou lestomak mwen. Ba yo, dekache pou mwen. Moun ki ap mande kote li ba kout manchèt la, m pa vle Facebook koupe live la. Ok, men ni, men ni, men ni. Paske si l al wè tete l, y ap di e bagay, e bagay, ok? Ok, pou moun ki vin vini sa. Pran bonbon, manje bonbon non. Mwen manje bonbon an. Jan n ap gade la, e madam nan lage la pou kò l lopital la, yon moun Wozo ki konnen l. M panse mwen menm pèsonèlman, mwen fè travay pa m nan. E ke m gen moun ki ansanm avèk mwen la ki fon, ki fè don avèk li sa l ap manje yo, ni tou e ki fè l kado 1000 goud, ke m panse ki ka, ki ka kòmanse achte medikaman pou li. E sa se preskripsyon an k anndan sa. E ke m panse ke la, nan preskripsyon an, e, men nou menm nou fè sa n ka fè. Se pa nou ki mawon, se mawon la, nou fè sa n ka fè. E m panse la, e kanmenm, Paracetamol la, nou ba w 2 la, n achte l pou ou. E m panse 1000 goud la mete l yon kote pou l pa pèdi. Paske ou genlè pa gen yon goud nan men w ditou. Pa t gen yon goud ditou? M pa konn konbyen monnen mesye a sot ban m. M te ba l 500 goud, Ronaldo te jere m. E m panse bagay yo, bagay yo vrèman grav la. Hein? M leve pou m ka mete l. Hein, sa li la? M ka met nan valiz la. Non, a, si w pa ka leve, ou mèt kite l la, pou a pa ka ale, paske pa gen moun k ap vin kote w la la. E m panse, bon, mwen menm ki fè mwen rive kote w la, se paske m wè w vrèman nan soufrans ekstraòdinè. M oblije m fè yon jan kanmenm pou ke kèk moun ka vin kote w la la. Depi maten yo pa di yon doktè ki t ap fè m, ki t ap fè m zèv. Li t ap voye m lopital la m al fè yon sonografi, yon radyografi, m pa konnen. Poutèt moun m pa jwenn ki pou al. Men pi gwo pwoblèm ke m wè w gen la, fò w ta bwè konprime, paske m wè bagay la kòmanse bay yon odè. Wi. Fò w ta achte konprime yo, m pa konnen egzakteman. A e zo a. Kote preskripsyon genyen yo? Preskripsyon an nan men patnè a. Ah! E li ki te mennen m vini. Ou lopital, preskripsyon ou pa la? Tande, e li ki te mennen m vini. Si preskripsyon te la, m ta pral achte, m ta pral achte kèk bagay pou ou. Yo ban m pitosyn. Kote patnè sa menm? Moun Wozo li ye, la pou li rete kay Sòy la. E kouzen Sòy li ye. Ki Sòy sa? Ou la pale de Sòy Laprit, Sòy Laprit pitit Eli a. Kounye a mesye a. Mesye a li menm kè l tèlman tèlman kase tou pou jan l te wè m. Lè l vin ale tou m pa gen konesans sou mwen paske m te yo te gentan ban m pitosyn an. Li t ap koud mwen. Kounye a m pa gen pou m mande l. M te di l kite yo. Bon. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Madanm nan pa bon non mezanmi. Bon. Telefòn la. On moun pou aswè a la ki ta renmen e swa ki moun Wozo ki ta e ta fè nou kapab jwenn moun preskripsyon nan men l lan. Ake li nan mal nan mal nèt, dam nan deja la. M panse ke kout manchèt ke l pran an, e l gen deja ba yon odè ki pa vrèman gen yon bon sant. E ke yon moun ki ta konnen, kòman mesye a rele? M pa konn non. Moun ki gen preskripsyon nan men l lan. M pa konn non, yo kay Sòy li rete. Ki Sòy? Kote Sòy la rete? Sòy Lapwent. Lapwent? Lasomach? Non, Lapwent. Lapwent. Wozo. Yon moun Wozo la k ap gade live la. Ebyen, ki konn Sòy, e fè l konnen ke Nounoun di pou ke moun nan te kapab pote preskripsyon an pou li, pou l ka achte medikaman yo. Paske san sa, bagay la ka pi grav pou Nounoun. Paske vrèman, la bagay la kòmanse bay yon odè ke li poko pran medikaman. E kounye a la nou resi achte kèk yon medikaman pou li, jis pou li te kapab pote yon soulajman. Mwen se yon moun Wozo ki konnen moun sa. Pa gen moun Wozo anba live la? Mwen se la ka gen yon moun Wozo kanmenm. Yon moun Wozo ki anba live la, m panse ki ap tande, ebyen k ap gade Nounoun. E fè moun kay Sòy konnen ke li ta bezwen preskripsyon an. Jan ke nou gen kèk moun la ki, oh, li genlè pa ka bwè l non. Mete pou li. Li ka gen moun ta ka gen li. E gon moun anba live la ki di m wi, m pa konn, e. Miyoli. E moun Wozo ye, m pa konnen si se moun Wozo ye. Miyoli. Ou konnen l? Ou konn Miyoli? Miyoli, antre an kontak avè m non. Rele m sou, m ap bay nimewo m kanmenm. Paske nou deja la. E rele m sou 44 58 94 50 pou m te kapab jwenn, fè dam nan jwenn preskripsyon an. Rele m sou 44 58 94 50. E ke m panse ke la madam Roselène ba l kòb ki te kapab pèmèt ke l fè jwenn achte medikaman yo. E ke yon moun ki ansanm avèk mwen nan lopital la la. M panse ke m te ka achte medikaman an pou li, men pa gen preskripsyon. E Mioli, m panse se yon moun m rekonèt, se sa? Mioli, m panse. Wi, bò kot kay Marceline nan. Ou rekonèt Mioli byen? Wi. Men k ap gade w la, Mioli, a tonton? Wi. Mioli ap gade w la, m panse yon moun Wozo ki anba live la. Mioli rele m sou 44, gade mwen. Ay, rele m sou 44 Mioli, 44 58. 94 50. Si e Natcom ke ou gen, ou ka rele m sou 32 35 28 90 73. Digicel la se 44 58 94 50. Mioli dam nan, m panse ou rekonèt li, li di m se a tonton l ke ou rete. Li pa vrèman nan yon bon eta la. Li pa vrèman nan yon bon eta, m rive lopital la, w ap wè la. Se nou menm la k ap fè. M rete ansanm avè w la toujou, se paske petèt kèk lòt moun Wozo a la. Yo gentan koupe live la. Bon m eseye gade m wè. Si se sa, m pa kwè se sa non. Bon m eseye m wè. M di y ap koupe live la. Son an. Waw. Bon m eseye fè yon jan m wè. Pa pran moun Wozo? Non, pa m abite Jeremi la. Kote telefòn ou an Rose? Mezanmi e nou lan fè nwa e pa live la koupe se telefòn nan ki ap fon jan m ka eklere madam nan pou yon ti kèk ti minit ok mwen rele w mwen pa jwenn e Mioli poko rele m se sou telefòn nan m ap fè live lan rele m e poko rele m m ap e apre live lan pou moun k ap mande kote l ba l kout manchèt la se nan ponyèt li se ponyèt li ponyèt goch sa vle di ou vini la yo lage w la apre moun nan ale. Wi. Ou gen chans ke ou rive lopital la kanmenm. Wi. E Martine ki te fè m kado yon ka gaz met nan moto vin fè m rive la. Martine Roseau. Martine? Wi. Bon, ok. E moun ki ap di m rebay nimewo a apre, paske se sou telefòn nan m ap fè live lan, m panse ke apre m ap fè sa, Mezanmi manman. M ap fè w rekipere papye a. Pou demen si Dye vle pou ka achte medikaman yo. Yo di w ap fè w jwenn li? Ya, Mioli di m l ap rele m la, li pa jwenn mwen. Li p ap jwenn mwen kounye a paske se telefòn m ap fè live lan. Paske l ap ka pran tan. On lòt moun Wozo ki anba live lan, e wè chans ou gen la, e ke m te rive bò kote w la. M panse ke gon moun Wozo la ki di m ke l ap fè yon jan kanmenm. M pral eseye rele l pou l kapab jwenn. Kòman w di kay kiyès? Kiyès? Kay Sòy. Kay Sòy. Mioli, ou konn kay Sòy la? Ou konn kay Sòy, se sa? Sòy Lapwent. Sòy Lapwent, se sa l di m, Mioli. Ebyen, fè yon jan kanmenm pou ke omwen demen si Dye vle ke li kapab rejwenn. Ay, se yon bò li la, wè. Li pa nòmal. Pou zanmi k ap mande m kote pran kout manchèt la, se ponyèt, m pa ka montre, m pa ka montre l paske tete l tou pre a. E Facebook ap koupe live la. Men li la. Y ap, la yo di m son za, ay. Bon, ou pa gen nimewo telefòn pitit yo, gon zanmi la ki di yon gwo bagay. Kelo, m salye w, Lubin. Ou pa gen nimewo telefòn pitit ou? Non. Ou pa gen telefòn? M pa gen telefòn, non. Si yo pa gen telefòn pitit ou? Non. M pa konnen, li genyen m pa konnen. E sèl yon nimewo telefòn yon nyès mwen Akayè m sonje. Ah, ou jere m w ap rele moun Akayè mezanmi. Men m pa gen nimewo telefòn. Mezanmi nou wè, bay tete w, fon kouvri tete w. Anpi, nou wè sa sitwayen an fè madam nan? La, se pa nòmal sa, depi la jan n ap gade a. On bagay ki tèt chaje. Yo li fè tout sa k posib pou ke nou, mwen menm pèsonèlman, ou fè m jwenn e, kòman? Papye preskripsyon an. Paske dam nan pa vrèman an bon eta la. Paske l ap bay yon move sant la, ki pa vrèman nòmal. Enben ok, m panse se yon plezi pou m t avè w la. E ke nou fè yon jan kanmenm pou bon bagay, ou manje yon bagay. E bat pou lajan pa pèdi. M te vrèman grangou. Enben ok. M pa grangou ankò. E. sèlman mete lajan la demen si m pral dèyè preskripsyon pou ou. Pou m ka achte medikaman yo pou ou. Kèk ladan, paske m pa, se yon moun ki gen bòn volonte ka vle ede l tou. Li ka voye, li ka voye, li ka voye yon bagay pou li tou. Nou ka kontakte m nan live lan. Se yon moun ki gen bòn volonte, m byen di wi. Yon moun ki gen bòn volonte, mwen menm m fè sa m dwe fè a. Jan nou wè n ap gade l la, se konsa m ap gade l tou. Se pa yon moun ke m te rekonèt, se pa yon moun ke m konnen. E ke nou fè sa nesesè a, n achte yon bagay pou li. Ok. E se pa yon moun ke m rekonèt. E rele mwen l ap rele la, se afè pa m ke m vin regle. Se rele mwen l ap rele, m apwoche l, ke lè m gade, vrèman. E jan li lan eta li a m te deside fè live lan. E kòm li gen chans tou radyo sa a se lan komin lakay ke li ke li ye. E m panse ke se sa k koz tou li jwenn chans sa a pou ke omwen nou fon bagay pou li aswè a. Jessica pa lage m non. E m panse Jessica Jessica Jessica. Jessica Mannan Letòn, di l pa lage m. Ok. Manman baz li. E m panse se sa rezon sa ki fè ke mwen fè live lan. On moun ki gen bòn volonte, menm on 500 goud si n ka voye pou li, si w pa moncash, voye sou 38 80 50 73. Si nou deside, on moun ki ta gen bòn volonte ki te ka fè sa pou li, mwen menm, mwen ap ede l, mwen gen on lòt moun k avè m ki ba l on mwayen. Ok, m pa konn dam nan, jan nou tout ap gade l la, konsa tou m ap gade l tou. M pa on moun ke m rekonèt. N ap wè ke nou menm, staff pa m ki ansanm avèk mwen fè on jan kanmenm, fè l jwenn on bagay ke l manje. Ba l yon ti lajan, yon moun ki gen bòn volonte. Premyèman, ke l viktim deja, kit li te bon, kit li pa t bon, li viktim deja. Nou menm ki wè l, ki wè jan l ye a, nou chwazi fè live lan pou omwen moun lakay li ka konn nan ki eta ke l ye. Se pa pou plezi, se pa pou views. Se pou moun lakay li, chans li genyen tou, l jwenn yon moun lakay li ki anba live la, nan zòn lakay li ke l rekonèt byen. M panse se sa ke nou fè, ok. Nimewo telefòn yon moun ki vle voye yon 500 goud pou li. Voye sou telefòn pa m, 38 80 50 73. Tanpri, wè m di w tanpri, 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 tanpri yon moun. Mwen menm pa gen pwoblèm, m ap fè sa m kapab fè pou li. Paske si l la depi yè, se sèl papa l ki wè l. Li se moun tou menm jan avèk nou. Ok? Li se moun tou menm jan avèk nou. N ap fè sa n kapab pou li. Jis, e deja ba yon move sant ki pa vrèman bon. E Ludmilla Dimanche, m salye w, ou toujou la. Tout kote m ye w la. Tout kote m ye w la. Ton Yvon Jean, m salye nou. E yon moun ki gen bòn volonte, voye yon 500 goud pou li sou 38 80 50 73. 38, 4, ya, nimewo sa, ya frè m. Nimewo ki anba live la, ke Lolubin mete a. Yon moun ki gen bòn volonte, ki ka fè l kado yon 500 goud mete sou sa m ap ba li a, pou m ka achte medikaman pou li. Pran bonbon an pou li. Ok, yon moun ki gen bòn volonte, m byen di wi, yon moun ki gen bòn volonte. Ok, menm jan avèk moun ki avèk mwen yo la. Moun ki gen bòn volonte ki kapab fè l kado yon 500 goud mezanmi, ede l, ede l, ede l li pou mwen silvouplè. Ede l li pou mwen silvouplè. Ok. Ede l li pou mwen silvouplè. Ludmilla m konnen bagay yo pa bon wi men. Ronaldo. Ok. Mezanmi. Vin ba lo demwazel. Sa w gen la, sa w gen la? Yon ti leve m ap fè. M p ap ka leve w non. Demwazel. Vin ba lo cheri. Ba m yon ti men cheri. Tou dousman. Se kote w wè sa? Kote w wè l? Sou Facebook wi. Wè, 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 wè live lan, wè, wè moun ap vini, ou gentan ap vini w la? Wè, wè, wè. Ba l on ti men pou l chita. Enhen, ba l on ti men. Kote l pran kout manchèt lan la? Nan lòt bò a. Wè, wè nan live la ki enpòtan pou wè moun ki ta vini w la? Mezanmi, o, e, e, Mioli, e, fè, e, al, m pa konn si w konn kay moun, kay dam sa. Jis, si w te ka fè m jwenn kèk rad, wè, men m pa vle Facebook koupe live lan. E sa fè m pa ka montre kote kote vrèman li malad. Non, yo pral koupe l, yo pral koupe l. E pa Wozo li ye? Moun Wozo. Sa vle di moun lakay ou pa konnen? Ou konnen, ou ap vini. Ou te konn pale m. Bay, bay tete w, bay tete w, bay tete w, bay tete w. Pou yo pa koupe live la. Jan, jan, moute l pi wo, moute l pi wo. Facebook pral koupe, ap koupe live la. W ap pèdi, si yon moun ap voye yon bagay pou mwen, m p ap ka jwenn li non. Ok, w ap fè yo koupe live, y ap di paske yon bagay seksyèl e, ya. Ok, on moun ki vle ede li, nimewo Kelo Lubin an, si n a voye yon 500 goud, menm yon 200 goud, mwen menm pèsonèlman m fè sa m kapab. E m panse ke gen moun la k avèk mwen, ki fè sa, m ap fè sa demen maten. Ok, gen, Mioli ap fè sa. Mioli èske w ap fè sa, rele m apre live la. Ou mèt rele m apre live lan, si e mwen pou vin chache w pou li, m ap fè sa. Ok, ou mèt rele m apre live lan, m pa gen pwoblèm ak sa. Si e mwen pou vin chache w pou m fè l jwenn li, m ap fè sa paske li moun tou. Menm jan a tout moun, kit li te, pa mete bagay la nan san. Enben ok. E yon moun, e Mioli ou pa gen yon moun pwòch li ou konnen ou te ka ban m nimewo telefòn pou m te ka fè yon ti pale avè yo? Pou m te ka pran kèk bagay pou li lakay li. Paske se sèl rad ki sou li a li genyen. Ok? Mezanmi men plè a, men moun ki bezwen wè a men wè. Yon kout manchèt mari l ki ba li l. Mari l ki ba li l. Nason. Men misye te fè twalèt mwen yè maten. Wi. Kòm m te benyen ak san. M dòmi nan san, pil san. Wi, m ale. Mèsi. Ok.